Towo pou towo, mwen towo. M pa vin pou rans menm. M pa vin pou jwe. Te gen anpil moun ki te konn vin kote m la, lè m ap fè dans, lè m ap touye kabrit, touye bèf, moun ap vin ansanm avèk lajan, fè sakrifis, touye moun. Avanyè la m fè yon dans la, m pa jwenn 100 moun vin nan dans lan. Poutèt kisa? Poutèt yon jèn gason ki di ke li se pastè, li vin rete nan zòn nan. L ap preche moun yo levanjil, tout moun yo kite lakay mwen, y al nan levanjil. M mete poud pou misye, m pa jwenn misye. Yeswa ankò, m fè sware a nan mouda kay miche a pou m manje miche. M voye zonbi sou li, tout sa m fè dèyè li, m pa ka jwenn li. La a kounye a, dyab nan mango fil la ban m yon ide. Kretyen yo, yo pa gen lòt ide. Yo tèlman renmen lajan, depi yo wè lajan, zizi yo ouvè. Kretyen yo tèlman saf, yo tèlman anraje. Ou wè la, l ap preche moun yo levanjil. Se pa poutèt anyen non, poutèt lajan. Lajan n bezwen. Ebyen, etandone ke m konnen kretyen saf sa yo, anraje sa yo, gwo lide sa yo, sitou pou pastè yo, anpe bann gwo tèt, gwo venn, gwo vant, yo gen, a! Anraje sa yo, se lajan yo bezwen. Ebyen misye vin nan zòn nan la, m pa ka pran ansanm avèk kout poud, m pa ka pran ansanm avèk maji.